Se pa retay, se pyès. Tande. Se pa retay. Fwa Bondye ap pase nou pa eprèv. Il semblerait que lavi nou koupe an retay. Men nou di mechan, se pa retay. Èske w ka voye mesaj sa a bay le monde invisible? Se pa retay. Èske w ka voye mesaj sa a ba fanmi w? Èske w ka voye mesaj sa a ba kondisip de klas ou yo? Èske w ka voye mesaj sa a ba moun k ap gade ki jan w ap fini yo? Èske w ka voye mesaj sa a ba zanmi sou katye a? Èske w ka voye mesaj sa a ba moun kote w ap travay la? Se pa retay, tande frè m, se pyès. Frè m, se pa retay, tande. Gon mezi k te pran, tande. Men chak moun konprann la, gon mezi k te pran, se pa retay, se pyès. Menm si l piti, se pa retay, se pyès. Kèlkeswa gwosè li, se pa retay, se pyès. Kèlkeswa jan sizo a pase a, se pa retay, se pyès. Se pou nou kwè l avèk konviksyon, se pou nou kwè l avèk fèmte. Sè mwen, an depi de tout koridò ke w ap pase, Lesenyè voye di w, se pa retay ou ye, men w se yon pyès. Y ap etidye linivè de pyès. Gen pyès yo kole l avan, men gen pyès se jous lè rad la pral fini pou yo mete l. Oh, Bondye mande w pasyans, paske pyès ou ye a, se lè rad la pral fini pou yo mete l. Yo p ap mete l bonè, yo p ap mete l okòmansman, yo p ap mete l nan menm, yo ap mete l nan jiska lafen. Pyès li konn tèlman enpòtan, yo pa kole l nan rad la, se yon pyès detache. Pa konn ki tip de pyès nan wòb la. Men le syèl voye di w an se plen midi, ou pa retay. Zafè moun ki konprann ou se retay. Ou mèt w ap travay devan pòt ka moun, ou pa retay. Menm lè w ap jwenn yon ti dyòb, ou p ap touche anyen, ou pa retay. Menm lè lwaye kay la monte, ou pa ka peye, li pa retay. Menm lè pwopriyetè kay la joure w pou kay la, li di l p ap double. Menm lè grenn chèz ou pandye nan panno ka vwazen, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè se devan pòt ka moun w ap dòmi, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè w pa gon grenn kle nan men w, tout moun gen kle, men se pa retay, se pyès. Menm lè w pa gon grenn goblè pou bwè dlo, ou pa retay, ou se pyès. Menm lè ti sè w pase devan w, ou pa retay, ou se pyès. Pa gen libète pou m di nan rad la ki pyès ou ye. Èske w se epòl la? Èske w se kolè a? Èske w se fas devan? Men il est fait nan asanblaj la y ap mete w. Sa fè kretyen pa kouri dèyè delivrans konsa. Se nan asanblay pou yo mete w. Lè, gade se lè ou prèske fini pou yo ajiste kolè a. Yo poko ka mete kolè a. Yo konn fin koud devan, yo koud do a, men yo poko ka met kolè a. Ou pa retay, se pyès. Ou menm ki dekouraje, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm ki atriste, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap bwè dlo nan je w kòm brevay, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap mache tèt bese, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm k ap bati, figi w ize pa le chagren, Lesenyè voye di, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm frè w voye w jete, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm kouzen w voye w jete, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm pwòch paran voye w jete, ou pa retay, ou se pyès. Ou menm moun ki pi pre w ap imilye w, ou pa retay, ou se pyès. Moun pran non w kòm sijè konvèsasyon pou chare w, yo joure w anfas, yo joure w dè do, yo voye moun joure w. Alelouya, lesyèl voye di, ou pa retay, ou s on pyès. Ou pa retay. Sa fè gade moun ki kwè w se retay. Ou pral chache nimewo sa a. Petèt ou s on pyès, ou gen yon nimewo. E lè ou pral chache nimewo sa a pou ajiste l. Petèt ou ka yon pas nan rad la. Petèt ou ka yon pòch avan. Petèt ou ka yon pòch aryè. Petèt ou ka yon zip. Whatever. M pa konnen. Men il est un fait que syèl la detèmine ke w s on pyès. E m vle ba w enpòtans pyès la. Yo konn jete l nan panye fatra. Yo oblije al chache l paske l s on pyès. Oh, alelouya! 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 M ta renmen w kenbe men zanmi kote w la, di l, ou pa retay pyès. Kenbe men an. Kenbe men an. Kenbe men an. Kenbe men an. Oh, alelouya! Kenbe men an. Kenbe pyès la. Oh, alelouya! Oh, alelouya! Alelouya! Kenbe men an. Se yon pyès li ye. Pyès la. Kenbe pyès la. Oh! Alelouya! Kenbe pyès la. Pyès li ye. Menm si yo jete l, yo oblije al chache l paske l se yon pyès.